Bonjou zanmi m, bonjou frè m, bonjou sè m, kòman nou ye maten an? Mwen gen yon gwo mesaj pou ou, se Jezi Kris li renmen w jan ou ye a, peu enpòt moun ou ye a, peu enpòt degre de kilpabilite w, peu enpòt moun kapab rejte w, sosyete a kapab rejte w, ou kapab yon danje nan zye sosyete a, ou kapab yon bandi, yon delenkan, yon ge, peu enpòt moun ou ye a, Jezi Kris renmen w. E se sa k fè lè l te vini sou latè, li te mache pami moun ki pa t bon yo, lè nou pran lantre kay Zache, la fanm samaritèn, e tan dot istwa pou nou di w ke Jezi Kris li renmen w. Peu enpòt sa w te kapab fè deja, peu enpòt sitiyasyon w ap viv maten an, gen espwa. Ou se yon moun espesyal. Jezi Kris vle chanje lavi w, aksepte li ba li lavi w e ou va yon lòt moun. Se sa m te genyen pou ou maten an. Yon bon dimanch, ke Bondye kapab beni w e bòn semèn. Amèn.